pou wè non sa se Giovanni. Nou konnen m, tout moun rele m Zo. Gwo nèg la. Ban m di nou yon pawòl, wè li, wè chanèl sa n ap gade m nan la, m ta renmen nou tout nèt al pataje l, abòne, like, kòmante ki se non Didi Boy HT2. Plèk! Bonswa, bonswa tout moun. Depi sou vizaj lan gentan wè kiyès se Atouk May, ou konprann? E m fè pati Family Prodz. M ap envite tout moun al moute sou chanèl sa ki se Didi Boy HT2. Pa bliye kòmante, like, abòne avèk chanèl la. Bonswa tout moun, non pa m se Stana Bernard, mwen fè pati de Family Prod e jodi a mwen vini pou mwen di nou pou nou al abòne avèk chanèl la, kòmante epi tou like. Pa bliye fè zanmi nou pataje l epi tou pou nou like tou paske nou gen anpil bèl pwojè pou nou. E non chanèl la se Didi Boy HT2. Mèsi. Bonswa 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 tout moun nou konn kòman bagay la ye deja se family prod abòne avèl Didi boy HT m byen kontan la pami nou Salut salut tout le monde, non pa m se Leka. Mwen fè pati de ekip ke yo rele Family Prod. Jodi a mwen vin mande nou pou nou al abòne avèk paj ke yo rele Didi Boy HT2. Se la ke nap gen pou nou prezante tout ti aktivite ke nap fè e tout sa ke nap vin prezante nou. Tanpri souple nou kontinye abòne avèk li, pataje epi like, envite zanmi w vin sipòte travay la. Talè, talè, talè. Nou wè kiyès sa? Se Opo. M konnen nou konnen l. M ta renmen nou, nou tout al abòne avèk chanèl sa, Didi Boy HTD. Epi Opo nan kay la. Bonswa, bonjou, sa pral depann nan kilè nap gade videyo sa, non pa m se News Girl. Jan nou konnen, mwen fè pami yon gwoup ki rele Famille Prod. Map mande tout moun kap gade videyo sa, silvouplè pou nou abòne avèk chanèl ki rele Didi Boy HT2. Epi map mande pou nou like, pou nou pataje, silvouplè, pèmèt zanmi nan kèlkeswa peyi li ye a pou nou fè wè pou nou silvouplè. Fè wè. Moun, non pa m se John Kerry, non atis mwen se John Love, m patisipe lan yon gwoup ki rele Family Post, abòne sou chanèl Didi Boy HTT, pa bliye bay like, kòmante, w ap wè tout atis ou renmen an, one love. Sa w di m la? Bonswa tout moun k ap gade m la, mwen menm non pa m se Michelet Jean Noël e non atis mwen se Michelito. Nou konnen mwen travay nan yon gwoup ki rele Family Prod. E m ap envite nou pou n al abòne nan chanèl Didi Boy HT. E bèl bagay, l ap gen bèl bagay, nou pral voye yon nouvo tèm, yon nouvo aksyon, fòk nou wè l. Sa w di m la? Fanatik Pè Zèklè yo kòman nou ye? Mwen se Pè Zèklè kòm nou konnen l deja Klèteman, nèg malè a. Mwen fè pati de Family Prod, se poutèt sa m ap mande nou pou n abòne ak chanèl Didi Boy HT2 epi Klèt pou deman, klè pou klè. Bonswa tout moun non pam se Greg map envite nou al abone ak chanèl youtube Didi boy HT2 e pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou nou ka jwenn tout video ki gen pou sòti la tchao. Bonjou bonswa non pam se Nerline Désir non atis mwen se Nerloune m fè pati de family prod HTD mwen swete nou ke pou nal abòne pataje. Sa w di m la?